Bonjou mesye, bonjou medam, bonjou tout manm Fodepèk yo, manm tout òganizasyon ki patenè avèk nou. Maten an se yon gran plezi pou mwen pou m prezante m de nouvo, a nouvo sou chanèl Fodepèk la, jis pou m salye nou epi pou m antre nan yon ti dyalòg ansanm avèk nou. Nou gen yon seminè ki t an kou depi sa fè yon mwa. Men pandan aprè 6 seri, nou te vin gen yon ti blokay paske yo te vòlè aparèy nou. Men a nouvo, nou retounen kote nou pral kòmanse travay avèk ou ankò sou seminè Fodepèk la. Seminè sa a, objektif li se prezante w yon pwogram de devlopman pèsonèl e devlopman kolektif. Pandan ke anndan sistèm òganizasyonèl lan, n ap montre w kòman w ka kreye yon anplwa e pandan ke w lakay ou, san ke w pa bezwen kouri pati kite peyi w pou kreye yon anplwa anndan sistèm òganizasyonèl sa a. Fodepèk se Fondation d'Orientation au Développement Personnel et Collectif. Se yon sistèm òganizasyonèl de lidèchip kolektif. Yon òganizasyon demokratik, patisipativ e reprezantativ. Yon òganizasyon demokratik, patisipativ e reprezantativ. Kèlke pa, nou ekri nan yon liv kote nou di w yon sistèm òganizasyon demokratik ki reprezantatif e tankou yon zwazo ki gen yon sèl zèl. Kòman l ap fè vole? Tankou demokrasi yo ba nou ann Ayiti a. Yo di nou se yon òganizasyon demokratik. Souvan m pale sa. Demokratik, reprezantatif. Men poukisa l pa patisipatif? C'est là le problème. Ebyen, Fodepèk, nan seminè sa a, ap prezante nou, premyèman, nan premye seri yo, nou te prezante w kisa k yon endividi e ses problématiques. Epi eleman de solisyon l yo. Epi nou pale w de kisa k yon sosyete. Pa egzanp, lè n pran sosyete ayisyèn nan, s on sosyete k ap dòmi sou pwoblèm. S on sosyete ki fèt ak pwoblèm. Se pwoblèm ki ba l nesans. S on sosyete ki grandi ak pwoblèm. Li nouri de pwoblèm. Nou genyen plizyè kote nou idantifye 6 pwoblèm fondamantal peyi Dayiti. Se pa 6 pwoblèm sèlman l genyen non, men sa nou di w lan yo, yo fondamantal. E pami tout moun n ap tande sou medya yo, m pa tande ni yon pwofesè lekòl, ni yon pastè, ni yon prèt, kit li te prèt vodou, kit li te prèt kretyen, e lòt prèt, pa egzanp, Ayiti gen mizilman tou, gen islamik, m pa konn kisa k pa gen hindouyis, gen yoga, m pa konn kisa k pa gen ann Ayiti, chaje relijyon. Sa vle di òm e fanm sosyal yo. Moun ki enfliyanse sosyete yo, aktè anndan sosyete yo, politisyen yo, yo pa janm pale de pwoblèm fondamantal peyi a. Sepandan, linyorans se pi gwo obstak nan lavi yon endividi, pou devlopman l e pou fòmasyon l. E se pi gwo obstak tou nan fòmasyon avèk devlopman yon sosyete, linyorans. Lè nou gen yon to trè elve de analfabetism, tankou ka Ayiti a, e li difisil pou nou abòde devlopman nan vrè sans li. Lè nou di analfabetism, sa pa vle di moun ki pa konn li, ki pa konn ekri. Nou gen dèzòm e dèzfanm ki fòme a linivèsite, genyen ki dekwoche yon doktora nan yon domèn kèlkonk, ki analfabèt o pwendvi politik, o pwendvi sosyal. Poukisa? Paske La formation universitaire, li kreye nan ou yon eleman itil pou le marché du travail. Men se pa pou lavi. Si w bezwen devni yon eleman itil pou lavi, se remèt tèt ou bay lanati pou l antrene w. Lanati se pli gran inivèsite ki fòme moun pou lavi. Men linivèsite, lekòl fòme moun pou le marché du travail. Alò fò m di nou byen, li gen de fason moun dijere konsèp de valè. C'est par la formation académique et religieuse. Sa vle di sa w konnen ak sa w kwè. E se yo menm ki viv nan ou. Se avèk yo ou fòme konsyans ou. Yo rele yo konsèp de valè. Sepandan, nou gen dwa byen fòme avèk de konsèp de valè, men nou inyore kontèks yo. Sa fè ke yo vin pa ka itil nou anyen. Nou gen dwa kwè nan kèk bagay, men piske nou pa konn kontèks bagay la, mentnan kwayans lan vin pa itil nou anyen, se sèlman nou chaje tèt nou avèk konesans oubyen lakwayans. Men piske nou pa defini kontèks bagay yo dans le temps et dans l'espace, evolisyon ki fèt ladan yo, modifikasyon ki fèt ladan yo, transfòmasyon ki fèt ladan yo, mentnan nou gen dwa pa kapab oryante yo vers des éléments utiles à nos besoins. Ni nou pa kapab itil lòt moun ki ozalantou nou yo avèk yo, sèlman nou ka pale de yo. Men nou pa ka fè anyen avèk yo ankò. Poukisa? Paske ce sont des éléments, m te kapab di, ki devni imajinè. Tout sa nou pran, tout konsèp n ap itilize, nou itilize l andeyò de kontèks li, ebyen, gen kèk moun ki konn di se yon pretèks. Men m pa wè sèlman pretèks la ladan l non. Mwen wè petèt se linyorans. Se inyorans. Anpil moun ki itilize yon konsèp andeyò kontèks li, se pa paske l pran yon pretèks, men se petèt inyoran. Se linyorans. Alò fò m di nou pa bliye abòne a chanèl Fodepèk la. Pa bliye abòne a chanèl Fodepèk la pou nou kapab pa pèdi notifikasyon yo. E pa sèlman sou seminè lan non, aprè seminè lan Fodepèk gen yon rivyè de evenman, de aktivite ke l pral fè avèk nou, yon fason pou nou rekreye konsyans nou antanke Ayisyen paske konsyans nou pèdi. La conscience collective de la nation haïtienne, m pa konnen anba ki fatra l ye, li pèdi. Li pèdi, e Ayisyen pa renmen Ayisyen ankò. Ayisyen pa renmen le mot ayisyen. Ayisyen pa renmen Ayiti. Nou tande m byen? Ayisyen pa renmen Ayiti. Sitou pou Ayisyen k ap viv aletranje yo, oubyen Ayisyen ki vle sòti anndan peyi a, l ap chèche yon pretèks kanmenm. Epi tou, Ayisyen ki pa gen mwayen pou yo sòti anndan peyi a, pa montre ke yo renmen Ayiti ankò. E kòmsi w vin wè Ayisyen tankou yon moun ki pa bezwen yo, ki pa bezwen tèt li antanke nasyon. Mentnan, si nou te bezwen Ayiti, nou t ap konstwi l. Nou vin tèlman piti nan lespri nou, nou sèlman wè devan pwent nen nou. Sa vle di nou sèlman wè nou menm ki dwe woule yon bèl machin, kèlkeswa le pri. Nou pa bezwen konnen si se peyi a n ap detwi pou nou gen machin nan, sè ke nou fè l, nou gen machin nan. Nou pa bezwen konnen si se peyi a n ap detwi pou nou gen yon kay, sèlman nou fè sa n ap fè a pou nou gen yon kay. Anpil moun ap pran pòz Fache, ògeye, manti, se lemosyon. Se yon machandiz n ap vann. N ap vann moun emosyon avèk de koze imajinè jis pou nou ka fè moun yo renmen tande nou. Men se pa paske se sa n ap di a moun yo bezwen. Nou konnen byen ki efè negatif sa n ap di yo ap fè nan lavi endividi yo, nan lavi kolektivite ayisyèn nan. Nou fè l yon fason pou nou ka jwenn de twa dola nan men YouTube. Nou konnen lè nou di bagay yo, se sèlman n ap eveye enpe demosyon kay moun yo. Apre sa, sa rete la. Epi sikolojikman, sa pral fè yon efè sou la kolektivite ki ekstrèmeman negatif. Mentnan nou fè l yon fason pou nou ka jwenn de twa dola nan men YouTube, epi etranje yo, ONG yo, k ap patwosine nou pou nou kraze imaj yon peyi de tèl fason. Sa vle detwi peyi a. Bon, fò m di nou byen, nan laj ke m ye la a, mwen viv. Mwen viv pou kisa? Paske m pa pase sou chemen lavi a je fèmen. Depi m piti, de grenn zye m ouvè, m ap obsève tout sa k bon, tout sa k pa bon ki pase bò kote m. Mwen viv. Sa vle di mouri pou mwen pa yon big deal. Mouri pou mwen pa yon big deal. Sof ke m ka regrèt moun ki sou responsablite m yo. Men mwen viv. E menm jan tou m ap di nou, sa m ap di yo, sa m ap fè nan Fodepèk yo, ce ne sont pas des éléments personnels à mwen menm menm. Men n ap pale pou la collectivité haïtienne. S'il faut dire quelque chose, s'il faut faire quelque chose, s'il faut penser quelque chose pour le bien-être de la communauté haïtienne, mwen menm mwen dispoze m pou m fè l. Se pa paske yon jou m espere kandida, ni se pa chemen m ap fòje pou la candidature demen. Non. Gen nèg ki kouri ap bare wout, fè yon seri de bagay, fè tapaj, tankou nèg yo di a, paske yo panse ke ki pwoblèm ki ta gen nan sa? M pa kwè l ta gen yon pwoblèm, men se pa objektif mwen. Nou konprann? An nou swiv seminè a avèk nou pou nou kapab analize pwen pa pwen eleman pwoblematik ki fondamantal nan lavi sosyete ayisyèn nan. Si nou pa konnen yo, n ap fè dè zefò ki initil. Fòk nou konnen yo dabò pou nou analize yo, pou nou wè, pou nou dyagnostike yo. Hein? Fòk nou idantifye pwoblèm yo, nou wè yo, konsekans yo, nou viv yo. Hein? Nou wè ke se yo menm menm ki pwoblèm nan, ebyen pou n chèche eleman de solisyon pou yo. Sinon, n ap toujou nan kouri, si n ap tann se yon blan ki pou vin di nou yo, n ap toujou nan kouri, pitit nou yo ap toujou nan kouri. Nan sikonstans ke m ye la a, anndan analiz ke m ap fè de peyi Dayiti, m wè li dire anpil wi. M panse nan 5, 10 zan, si nou pa pran yon desizyon, nou ka mete mo sa a nan mize. M pa konn nan mize nan ki peyi non. Oubyen nan yon tiwa. Paske m pa kwè gen yon istwa k pral aksepte pou l sovgade mo Ayiti a. Paske li vin san valè ankò. Chak jou, valè l ap deteryore. Epi w jwenn jenès la pa konn kisa k Ayiti a kounye a la. Poukisa? Paske a lekòl yo pa aprann li sa. Nou sispann bay sa nou genyen valè. La valè. M ap sonje m te di nan youn nan odyo yo, li gen de bagay ki enpòtan dans la construction d'une société, d'une nation. Premye bagay la se moun. Dezyèm bagay la se enstitisyon yo. Sipozon m ta gen enstitisyon yo, m pa gen moun, l ap tankou Ayiti. W ap tankou Ayiti, jan Ayiti ye la. Ou gen yon seri de kay, epi tou pa gen moun ki pou enstore enstitisyon de valè. Sa vle di kisa? Enstitisyon yo, se estrikti nou mete de manyè kolektiv ki pou reponn ak bezwen nou. Bezwen de sèvis e de pwodui. Bezwen de byen. La kolektivite. Epi nou etabli lwa ladan l pou nou tout respekte, ki pral fè ke nou bay sèvis oubyen pwodiksyon de kalite. Pandansetan nou bezwen moun ki pou oryante kreyativite anndan enstitisyon yo, ki pral fè ke nou jenere eleman ekivalan a tout valè anndan mond sa a ki se lajan. Sepandan, nou bezwen moun tou ki pou konprann ke nan moman ke n ap viv la a, tout bagay gen yon pri. Nou pa dwe ap fè kado tout sa nou genyen pandan aprè pou nou ret ap tann pou yo ba nou. Se vann pou n vann tout sa nou genyen pou nou rantre lajan ki pral pèmèt ke n achte sa nou pa genyen. Men dans le cas des Haïtiens, nou toujou rete avèk tandans enkline vers l'Afrique antique, kote nou fè tout moun kado. Wè, nou fè kado tout sa nou genyen, tout eleman de valè n ap fè kado yo. Nou fè kado vi nou, nou fè kado vi pitit nou, paske nou toujou bay timoun nou yo reta moun ann Ayiti. Nou fè kado sa nou genyen. Ayisyen an pi gwo yanm li genyen an l fè moun kado l. Pi gwo bannann nan l fè moun kado l. Se le féodalisme, sa se koutim féodalisme. Hein, nou toujou, mond lan pa konsa ankò. Se an oksidan nou ye. Se menm ti gout dlo li gon pri. Tout bagay se achte pou nou achte l, pandansetan n ap fè kado tout sa nou genyen ki gen valè. Nasyon ayisyèn nan fè kado irinyòm ki gen lakay li. Li fè kado lò, li fè kado ajan, li fè kado fosfat, li fè kado tout min yo nèt. An konprenan ke y a pral ba l yon bagay an retou, yo pa ba l anyen. Imajine w. Se pa de blòf nou pa pran nan diskou moun a po blanch, moun po blanch yo. Yo fè nou konnen yo se sovè. Y ap vin delivre nou. Y ap vin fè sesi, y ap vin fè sela. Sepandan, nou ouvri kè nou ba yo. Tout sa nou genyen, nou remèt li ba yo. E kote nou ye kounye la? Plis de 18 misyon Nasyonzini. Hein? Nou tout te espere ke yo te la pou yo te regle yon bagay pou ou. Sepandan, non, e pa sa. Yo vini pou yo regle yon bagay pou tèt yo. Gen anpil moun k ap di, m tande nan bouch entèlektyèl, k ap di Nasyonzini echwe. Mwen menm m rete nan yon ti kwen, m mande èske se Nasyonzini ki echwe oubyen pèp ayisyen? Pou nou ta di Nasyonzini echwe, fòk nou te konn vrè misyon Nasyonzini. Paske sa y ap vann nou an, e pa li menm yo vin fè. Sof ke nou pa konn sa yo rele, nou pa konn vrè definisyon di mo obscurantisme pou moman sa a. L'obscurantisme, ki sa l vle di pou nou nan moman sa a? Mentnan, pèp ayisyen echwe pou ki sa? Paske l te gen yon kwayans ke yo t ap vin fè yon bagay pou li. Mentnan, se pa sa yo fè. Alò, ou echwe nan kwayans ou paske ou pa t dwe kwè sa. Ou te dwe aprann pran reskonsablite w an men, pran desten w an men. Pèp ayisyen, m ap raple nou sa ankò jounen jodi a. Si nou pa pran desten nou an men, nou echwe. Alò isi, un message. ak tout Ayisyen ki ta renmen wè Ayiti reviv, rejwenn sistèm òganizasyonèl FODEPEC ki deja seleksyone 194 pwojè sosyo-ekonomik pou Ayiti, ki gen 6 enstitisyon de valè, ki regwoupe 6 enstitisyon de valè, ki pral konstwi relasyon de patenarya avèk lòt òganizasyon ayisyèn, entènasyonal e nasyonal, pou nou lanse peyi a, epi nou bay tèt nou nan 10 an pou nou kreye 4 milyon anplwa pou Ayisyen. Men n ap bezwen pou pi piti 1 milyon Ayisyen ki manm asosyasyon sa a, epi n ap wè chak mwa nou dwe fè yon bagay, yon bagay ki itil, yon bagay k ap itil. Nou dwe konstwi baz devlopman dirab. Nou dwe konstwi baz de yon eta de dwa ann Ayiti. Si nou pa konstwi baz la, n ap pale de li. Se bèl diskou. Bèl diskou. Men nou pa gen anyen nou ka fè. Paske nou pa gen baz. Fò nou konstwi baz sa n ap di a. Ebyen nou bezwen dèzòm e dè fanm ki bezwen wè Ayiti ap viv. Pou nou konstwi baz la, epi pou nou mache avèk devlopman peyi a. Sonje sa m di nou. Nou gen 194 pwojè sosyo-ekonomik klasifye. Nou divize l pa tranch de 4, enben nou gen 4 premye eleman yo ki planifye. Sèlman nou bezwen òganize l. Sa vle di twouve dè eleman de valè pou nou mete avèk moun nesesè pou nou mete nan plas yo ki pou fè sèvis ke yo dwe fè, nan tan ke yo dwe fè l, jan yo dwe fè l, pou nou kapab konkretize dè eleman de valè anndan peyi, ba l yon lòt estrikti, pale de yon nouvèl sosyete ayisyèn, selon le tan. Selon le temps. Alò, seminè Fodepèk la, li p ap sèlman baze sou la création d'emplois anndan Fodepèk, men la restauration de la conscience haïtienne et l'orientation de la nation haïtienne vers une nouvelle société, san ke nou pa bezwen tiye pou nou transfòme, tiye, exporter des gens, importer d'autres pour la transformation sociale, pandan ke n ap espere yon evolisyon. Nou pa bezwen fè sa lakay nou. Anpil peyi dan lemonn fè l, an Repiblik Dominikèn yo fè l, y ap kontinye fè l jiskaprezan. Yo ekspòte, sa yo pa ekspòte yo, yo touye yo. Menm jan y ap fè ann Ayiti. Y ap ekspòte dè Ayisyen, y ap enpòte dè Ewopeyen, dè blan, anndan peyi a. Pandan ke nou ap kouri kite Ayiti, gen blan k ap achte tè, gen blan k ap chèche manman ayisyen, papa ayisyen ki pou ba l ak de nesans pou l ka achte tè anndan peyi a. Se pa yon sekrè. Ò, se t sekrè, m di nou li. Y ap achte pi fò tè anndan peyi a. Gen de jij, gen de minis, gen de jij, gen de avoka, gen de direktè sesi k ap chèche tè pou yo vann blan. Ou konprann? Vann moun blan, sa rele migrasyon sistematik pou la transfòmasyon sosyal. Paske loksidan espere yon evolisyon nan yon transfòmasyon. Alò, n ap ekspòte abitan otochtòn yo pou nou ka enpòte, tankou panyòl yo konn di, campesino de otro lugar. Y a pral pran lòt moun nan lòt kote pou yo mete nan plas ou, pou yo ka transfòme sosyete a. Èske nou bezwen sa? Non. Nou sèlman bezwen yon oryantasyon o devlopman pèsonèl e kolektif, fòme yon sistèm òganizasyonèl, bagay nou poko janm fè nan vi nou, fòme yon òganizasyon, reyèlman yon òganizasyon sosyal, politik, ekonomik, nou menm, lamas, nou menm, sa nou yo rele Ayisyen an, dans le contexte haïtien, nou poko janm fè sa. Mentnan, fòk nou aprann fè bagay sa yo. Paske lè w pale de Ayisyen, kote m ye an Repiblik Dominikèn nan, lè w pale de Ayisyen, ou pale de mas pòv ayisyen an. Ou pa pale de milat ayisyen. Yo pa pale, non, yo pa enkli milat ayisyen an nan Ayisyen. Yo pa enkli Ayisyen ki gen kòb nan Ayisyen. Non. Yo pa fè sa. Depi w tande yon Dominiken di w Ayisyen, se paske l wè w pòv. Hein? Li wè w se yon pòv, yon moun ki sal, k ap sot nan travay tou sal, se konsa. M pa kont yo. Lakay nou tou, nou gen yon konsèp de yo. Li nòmal, paske yo fòme nou pou nou devni des peuples, m te kapab di, advèsè, des adversaires, oubyen des ennemis, je ne sais pas. Men, nou youn ap bezwen lòt kote nou ye la. Talè konsa m pral pale nou un peu de sa yo rele migrasyon. Pa bliye abòne, pa bliye pataje, pa bliye kòmante, pa bliye like tou. Sa ka ede òganizasyon an avanse, sa ap ede w avanse tou. Sistèm òganizasyonèl sa a, ki se FODEPEC, se yon òganizasyon sosyal, yon òganizasyon relijyez, yon òganizasyon komèsyal, finansyè, edikativ, politik. Li regwoupe 6 òganizasyon ladan l, m ta renmen w fè pati de li. Vin ede nou kreye anplwa pou moun nou yo k ap kouri pou al travay pou asire lavi pou lòt moun, pandan ke lavi pa yo pa asire. Vin ede nou. Nou la, pa neglije. Kit ou te fè pati de lòt òganizasyon, sa pa gade nou. Rete nan òganizasyon w, men ou ka fè pati FODEPEC, ou ka travay nan FODEPEC avèk nou tou. Kit ou te prezidan yon lòt òganizasyon, li bon, men ou ka travay ansanm avèk nou tou.